Sa k pase tout moun, non m se Dore, m bro, kòman pou ka DM fanm sou rezo yo? Ban m di w, m fè yon bagay inabityèl pandan 2 3 jou sa yo. M DM fanm sou Instagram, sou Facebook, etc. Jis pou m ka fè videyo a. Paske patnè w pa ka vin pale de yon bagay epi pou l pa konn teren an men. Kidonk brother, m pral ba w tout ti trik, tout ti astis m aprann pandan 2 3 jou sa yo men. Sèlman antre nan DM yon fanm men, w ap gen chans, anpil gason gen chans pou yo ka renmen avè yo. Se yon bon kote, si w byen jwe men sou Facebook, sou Instagram, fè m konfyans, w ap gen moun nan men w. Kidonk brother, nan videyo sa m pral ba w tout ti astis pou ka fè siksè nan zafè DM fanm. Bondye fè nou konnen m, m pa yon majisyen, m pa pral ba w mo pou mo kisa pou di etc. Men fè m konfyans, si w swiv tout bagay sa yo, but w ap gen chans pou demake w de tout lòt nèg ki just ap fè chen dèyè fanm nan DM yo. Onètman mesye, pou sa m wè ou ka fè fanm rapid kounya avèk telefòn ou man. Antouka bro, si w nouvo bò isi an m bay anpil konsèy sou relasyon, stil, fitness, devlòpman pèsonèl e anpil lòt bagay ankò m konnen ki ka ede w pou ka mete w nan yon lòt nivo. Si w nouvo brother, peze bouton abone epitou aktive klòch la pou w pa rate okenn videyo. Nimewo 1, bro, fòk ou gen yon bon pwofil. Ban m di w, nan bio Instagram ou kisa w mete, kisa w ap fè. Pa egzanp la ou wè mwen menm, m pa poste anyen, ok. Men, m pran le swen pou m ka byen fè bio Instagram mwen paske gen de bagay k ap vini. M di w, nan eksperyans m fè a, menm sa konte tou. M pral eksplike w nan fen videyo a menn. Kidonk menn, fòk ou gen yon bon pwofil. Kisa w ap poste sou rezo yo? M pa vle pou w ap pede poste selfie, tout ton kò toutouni. Si w nan gym menn, ou toujou ap fè foto toutouni. Sa pa ladann, fò w met rad sou ou dèfwa menn. Fò w mete foto a zanmi w, sa w renmen fè, etc. Kidonk menn, m vle pou lè moun nan parèt sou pwofil ou, paske premye sa fanm yo fè menn, otomatikman ou ekri yo, y al verifye sou pwofil ou anvan. Si ou pa bay bon aparans la zanmi, ou p ap janm jwenn repons. Byen jere bio w, fò w mete sa w ap fè, fò w mete kisa w ap aprann, fò w mete ki aktivite w renmen, etc. Epitou, fò w poste bon foto menn. Jwenn yon fotograf, peye, fè 2 3 photoshoot menn, fò w envesti nan jan de bagay sa yo. Si w bezwen gen fanm sou rezo yo menn, fò w jere aparans lan. Kidonk brother, avan w ap plenn ou pa jwenn fanm, fè travay la sou tèt ou anvan. Kidonk, nimewo 1 menn, fòk ou jere pwofil ou. Fò w konnen pwofil ou maksimòm 8 sou 10, kote w konnen moun p ap ka refize w. Bro, nou pral nan kèk teknik. Ban m di w, pil erè m wè nèg y ap fè menn. Like foto fanm nan depi 1975, m potko menm fèt lè sa. Bro, poukisa? Ban m di w, astis lan se on grenn foto plis ou follow moun nan. W ap like yon grenn foto l, yon foto ki resan. Epitou menn, w ap follow moun nan. Si moun sa follow ou back menn, ou konnen w gen anpil chans, konnen w gentan fè premye travay la, konnen pwofil ou vrèman atiran, konnen bio w byen aranje menn. Moun nan wè sa, l ap plis gen tandans swiv ou back. E lè konsa menn, l ap pi fasil pou ou, lè w ekri moun nan, l ap wè kiyès ou ye, e sesi, l ap pi fasil ba w nimewo l pou w ka rive pi lwen. M konnen w gen objektif nan tèt ou menn. Sa vle di menn, pa like foto 1975 yo. Like yon foto resan, epitou pa like anpil foto, pa like anpil foto. Gen anpil nèg ki fè erè sa. Ban m di w, pa like tou foto a bikini menn. Pou pa fè pati de tout nèg sa yo ki just bezwen kò l. Fanm nan pa vle wè l tankou yon vyann. Menm si l poste foto a, li p ap janm vle yo wè l konsa. Donk brother, fò w pa fè pati de mouton ki just bezwen kraze l yo. Fò l pa wè w nan lis nèg k ap like foto a bikini l yo. Bro, dezyèm teknik menn. Ou pa pral nan DM li egzakteman. Pou fanm, ou like foto anplis ou follow li, li pa follow back la, tann lè l mete yon story pou ka fè kòmantè. Ban m di w sa k fè sa. Lè moun nan pa follow w sou Instagram menn, lè w voye mesaj la ba li, li p ap jwenn li dirèkteman. Se tout yon travay pou moun nan. But, si w veye lè l mete yon story, ou just kòmante sou yon bagay li di, etc. Ou p ap tonbe nan zafè envitasyon an. Kidonk, l ap tou wè mesaj ou anlè a. Lè konsa menn, ou gentan demake w de tout lòt nèg k ap kanni nan DM li. Epitou, lè w fin fè sa, malgre sa menn, wè moun nan pa reponn ou, pa ret sou li, fè m yon plezi, unfollow li back. E ou k sipèsta. Se ou k lou brother. Si moun nan pa ret sou ou, pase avèk yon lòt. Toudayè ou konnen, pa gen pwoblèm sa yo dans le monde. Pou zafè story an menn, ou pral poze l de seri de kesyon pou ka angaje l pa rapò avèk sa l ap di nan story an. Youn nan bagay m te di menn, lè m te DM on fanm, but m pase pa teknik story an. M wè on foto l, epitou m di l konsa, m renmen stil ou. Senp, efikas. Di, mèsi. Aprè sa m di l, respè, ou bay yon cool vibe. Si m te pre w, m t ap trennen avè w 2 fwa pa semèn. Bro, èske w wè sa m gentan fè la? M pa nan pèdi tan, man. M gentan met nan tèt li, si m te bò kote l, nou t ap sòti dirèkteman. Aprè sa m te vin di l, ou gon enèji pozitif. Li te reponn mwen, Wow, mèsi, ou nice anpil pou sa. M kontan ou wè sa, sa fè m plezi anpil. Bro, gade yon bèl enpresyon. Kounya la m ka tèks li lè m vle, ok. M ap ba w yon lòt egzanp. M te wè yon avèk yon linèt baz. M di konsa, linèt sa vrèman fè w byen. Senp. M pa pale de li menm ki bèl, but m di linèt la fè l byen. M pa fè l yon konpliman sou fizik li, but m fè yon konpliman sou yon bagay li fè efò pou l achte. Aprè sa l di m mèsi. M di konsa, m ap pase la de tanzantan. M demontre moun nan m la tou, epi tou m ka pa la. Aprè sa l di konsa, anytime, mwen wè ou gen yon YouTube channel. Frè m, men sa m t ap di w lan. Sou Instagram, malgre m pa poste, men. Nan monte sou pwofil mwen an, li klike sou link channel YouTube lan, li vin tonbe sou YouTube la. Men sa m t ap di w lan, men. Kidonk, men, medam yo gen kontwòl tout bagay sa yo. Otomatikman, ou ekri l, l al verifye pou l wè kiyès ou ye. Ben bro, m p ap montre w siksè yo sèlman. M fon defèt tou. Moun sa avèk prenon l, entèl entèl. M di konsa, m pa gen tan pou m pale twòp sou Messenger. Èske nou ka pataje nimewo WhatsApp? Li menm di m konsa, li pa gen tan ni pou WhatsApp, ni pou Messenger. Sa pou w di egzakteman lè w ap tèks? Ban m di w menn. Chache yon pwen komen, gade foto l yo, gade story l mete a, gade pou wè si pa gen kèk bagay ki lye antre ou menm avè l menn. Chache yon bagay ou konnen li renmen, epi tou ou renmen tou, pou nou ka pale de li menn. L ap byen kontan wè gen moun ki enterese ak sa l enterese tou. Sa gentan brize baryè etranje a. Yonn nan bagay pou pa fè menn, voye foto bay moun nan. Si pa nan liy pou n fè konesans, si nou poko pale pale de tanzantan, pa voye premye mesaj ou voye yon foto bay yon fanm menn. Antouka bro map di w meyè fason pou ka just rive sou li trè rapid, pase pa story an epi tou voye yon pòs ki vrèman funny menn. Reponn yon story, chache yon pwen an komen, epi tou voye yon pòs menn, voye yon pòs menn ki ka fè l ri. Nou konn fanm renmen ri, lap gen tandans se ou menm ki fè l ri. Bro, katriyèm bagay pou konnen menn, fòk ou gen pasyans menn. Gen anpil nèg lè yo voye yon premye mesaj, fanm nan pa reponn yo, yo kouri ap voye yon lòt mesaj ankò. Ban m di w, ou ka savè l sou Messenger epi tou Instagram, frè m, pa voye yon dezyèm mesaj. Moun nan just pa enterese menn. Lè ou menm jan lòt nèg yo menn, w ap plede fè chyen nan pye fi menn. Ou ekri moun nan yon premye fwa, yon dezyèm fwa, sa se limit, m p ap menm fè l yon dezyèm fwa, moun nan pa ret sou ou, pa ret sou li tou. Epi tou menn, jan de mesaj, salut, kòman w ye, bebe, etc. Moun nan pa konnen w menn, sispann avèk bebe sa. Sa vle di menn, fòk ou gen pasyans. Si moun nan pa reponn ou, tanpri pa plede voye lòt mesaj. Bro, nimewo 5, fòk ou gen yon objektif. Sonje, w ap ekri a moun nan pou pran nimewo telefòn li, pou l vin mennaj ou, on zanmi, etc. Toujou sonje objektif ou. Ou pa vin la pou just vin bay atansyon sou Instagram avèk sou Facebook. W ap gen yon nimewo telefòn, w ap plase yon randevou, w ap di sa w bezwen an, epi tou, tout bagay fini menn. Ou pa la pou pèdi tan w avèk fanm. Ou pa la pou gaspiye atansyon w. Atansyon vrèman enpòtan. Si w te ret nan fen videyo sa, ba l yon like epi tou, si w nouvo bòdè, pa bliye peze bouton abone epi tou vin jwenn fanmi YouTube lan. Mèsi anpil menn, bay videyo sa yon like, n ap wè demen ankò pou yon lòt videyo.